Mezanmi, moun k ap swiv Manassé yo, nou an vwayaj la, e jan l te di sa deja, men maten an la, m wè li etranj, l ap panse, wè la, li nan yon fenèt la pou kont li, l ap panse li lwen. Kounye a la maten an, m pral mande l sa k fè l ap panse konsa, a kisa l ap panse. Ann al avè m, ann al gade. Rapid. Toujou di ou pa kite moun pou kont li ap plede panse. Wè li la. Cheri, m avèk fanatik yo la pou m konnen kisa k fè w ap panse konsa, de kisa w ap panse, ok. Pou ta di moun yo sa k fè w ap panse konsa, a kisa w ap panse? Bon, a kisa m ap panse fanatik mwen yo, kòm m te di l mwen vwayaj, chak kote m ye, tèt mwen boulvèse tèlman m ap panse. Sa m ap panse egzakteman pou m reponn a kesyon w lan, Miterline, se diferans tou piti m t ap eseye fè avèk Ayiti ant peyi Brezil, sitou kote m ye an ki se Port Seguro. De sa m ap panse, se egzakteman kisa zòn sa genyen e Ayiti pa genyen l, espesyalman kote yo mete pou moun ta dwe al vizite a. E m ap di nou, zòn sa s on ti zòn li ye devan Matisan, s on ti zòn li ye devan Bisantnè a. Nan afè estrikti ki genyen pou mete yon plaj sou pye oubyen fè moun lòt kote oubyen menm moun nan peyi an ki rete Laplèn ki kapab jwenn de bagay pou yo kapab jwi lavi yo. Se difrans sa m t ap eseye fè, men jan n sot gade nan peyizaj zòn nan, se menm jan avèk Ayiti. Ann fè yon gade sa m t ap gade talè an toujou. Mezanmi! Pou m kontinye ti video sa, n ap gade sa, nèg Boje Bonèt, Kwadèboukè egzakteman, sa se menm jan, se kòmsi m ta di w se yon foto m pran Ayiti m vin depoze l la, se menm bagay la, syèl la ble, gen nyaj ladan l, n ap gade tè sa yo devan, se sab ki atè a, epi n ap gade pye bagay sa yo se pye delen, sa nou konn koupe oubyen nou konn kase bay kochon manje. E jan n ap gade an, nou wè, m pral moutre nou talè nan yon videyo m pral fè nan lòt videyo, kòman plaj peyi a fonksyone. Bon, kisa m kapab fè de eksperyans peyi a? Kisa m kapab di nou de eksperyans? Wè jan y ap vann yon kote, moun ki sot nan zòn nan, menm si l konnen te gen mizè, li pa pral antre anba kòmantè mesaj sa y ap pwone an pou l di peyi sa gen mizè ladan l. Tout kote nan monn nan, menm Etazini, Ayisyen fou pou ale an, gen mizè ladan l. Men kisa moun yo pran de zòn nan pou yo vann li? Isi an, n ap gade gen pye bwa. Pran kou nan otèl sa m ye jodi an, n ap gade tout sa ki nan otèl lan, se de bagay ki fèt nan zòn nan. Pa gen anyen ki enpòte. M ap pran yon ti egzanp avè nou. Gade limyè sa. Sa se yon bèlte. Donk, sa se yon twal ki ladan l. Twal sa yo fè l isi an. N ap gade sa, se avèk bwa yo fè l. Bwa sa fèt isi an. N ap gade ti bwa sa, se ti bwa zwazo konn pran pou yo fè nich. Se isi an yo fè l. Donk, se sa ki rele fòm yon estrikti avèk mwens kou oubyen mwens kòb pou kapab fè moun vin. Si w achte yon ti bagay sa isi an pou al mete lakay ou renmen l pandan w rete nan kapital zòn nan, kapital peyi an, ou l ap koute w twò chè. Moun sa li menm, li pa bezwen enpòte yon bagay ki soti nan yon lòt peyi, se menm bwa nan zòn nan li kapab fè. E lè n t ap gade la a, n ap gade kay yo, nou wè poto elektrik, bazik lan genyen l. Ti bagay ki pi senp lan genyen l ki se kouran kèlkeswa kote w ye an, si w gen kouran pa gen sa w pa ka jwenn. Donk, se fè de kote w ye a yon sous denspirasyon oubyen yon sous de estrikti pou pa bezwen pran bagay lòt kote. Si m vini la a, si se pa t touris, moun isi yo t ap mouri grangou. Sa k fè m di sa? Lè m di si se pa t touris, moun isi yo t ap mouri grangou, w ap gade zòn sa a, se kote ki fè plis kokoye nan Brezil. Zòn sa a, se kote ki plis fè chokola nan peyi Brezil. Sa yo rele kakawo a, se yon zòn ki fè anpil kakawo. E n ap gade zòn sa a, li bay anpil pwason. Donk, m pral fè yon ti parantèz egzakteman avèk plaj yo. Sa se pou m pa kapab pale, m wont pou m pale l. Antanke yon nèg ki gen plis ke 10 an Brezil, si m ta vle al fè yon vakans nan peyi m, mwen ta sipoze pran madanm mwen pou m al fè l. M pa kapab paske jan peyi a ye a. Isit Brezil, se yon ti kote tou piti kote m ye a, men jan yo vann ou an, lè m rive la se kòmsi se nan paradi m ta dwe ye jan yo vann li an. Men jan y ap vann li an, ou pa jwenn yon grenn moun ki soti nan zòn nan pou di zòn nan gen mizè. Paske plaj la, se avè l moun yo manje. E kòman plaj la fonksyone? Èske mwen menm, m kapab pran l pou m kapab nèk rete m fè yon plaj, m fèmen l, m privatize l? Non, ou pa ka fè sa. E nan peyi Brezil, se yon enfòmasyon, pran plim pou nou ekri sa, chak kote ki gen tè oubyen ki gen plaj, yon gwoup de moun vle fè l vin tounen yon site oubyen yon eta, eta sa oubyen site sa l ap peye gouvènman pou l kapab pran l. Ou gon kòb pou bay gouvènman chak mwa oubyen chak ane pou ou menm pou kapab vin egziste kòm eta oubyen kòm ti site. Pou w jwenn kòb sa pou bay, se pa dwòg ou pral vann. Donk se pwason yo, donk se kokoye yo, se kakao an, se jan w ap fè chokola a. Donk w ap fè l nan plizyè fòm pou kapab fè zòn nan vin gen kòb pou l kapab kenbe tèt li an vi. Donk se konsa plaj yo fonksyone isi. Èske, kesyon nou kapab poze, èske plaj sa yo se peyan antre yo ye? Pa gen yon plaj Brezil, sitou nan Bahia, gen kote ki peye, men se plaj espesyal. Tout plaj kote m ye an pa gen youn ki peye. Poukisa? Moun yo fè kòb la se pa nan peye antre. Sa sitou nou menm ki gwo antreprenè Ayiti, kenbe sa. Pa kite pou al nan plaj lan, donk pou kapab fè plaj la ou fè l vin prive w, ou fè l vin byen prive w. Donk sa se trè enpòtan, se lè w antre sa w pral achte, sa w pral vizite, w ap bezwen tablo pou mete lakay ou menm jan avèk sa. Donk se sa yo zòn nan fè. Donk se menm bagay ki soti nan menm zòn nan, moun yo pran pou yo kapab fè l tounen vin, fè l tounen lajan. Se sa yo menm yo vann ou kote w sòti andeyò Brezil, kote w pa gen bagay sa yo bò lakay ou, yo vin vann ou, se sa yo fè. Plaj yo pa peye antre, men moun ki fè plaj la gon bèl restoran anndan an. E li enposib, menm si w ta rantre a manje nan men w, ou p ap pa achte sa yo vann nan plaj la. Sa vle di la, m gon kesyon m panse yon fanatik ka poze. Èske nou konnen avyon, ou peye avyon ou vin la, èske w oblije gen anpil kòb nan men w pou vin pase yon ti vakans bò isi a? Oubyen èske w oblije se yon, menm jan Ayiti, pa egzanp, si jodi a la pou m desann Dekamerin oubyen pou m al nan nenpòt plaj la, fò m gen anpil kòb nan men m. Èske pou w la nan yon bèl ti otèl konsa, pou y ap pote manje ba ou lematen, èske w oblije gen anpil kòb nan men w? Egzakteman m ap di w non. Mesaj sa a, nèg k ap gade l yo, tou tag Kesnel Dorlean, tou tag e Jonas Amazan ki se baz mwen k ap vann biyè oubyen k ap vann pasaj. Kòman sa fonksyone nan peyi Brezil lè w bezwen fè yon vwayaj? Ou peye yon package. Aktyèlman la, e Jonas Amazan e Kesnel Dorlean k ap vann biyè, yo pa vann package pou Ayiti. Donk sa se yon gwo opòtinite li ye mesye nan kriz n ap viv nou konnen pa gen avyon pou al Ayiti. Kote m soti m vin la m peye yon package, m peye kabann kote pou m dòmi, m peye yon chanm, m peye yon apatman, yon apatman se pa yon chanm otèl, m peye yon tout apatman ki gen plizyè chanm ladan l ki gen yon sal, ki kote pou m bwè kafe e m peye kafe chak maten pou yo pote ban mwen tou. Donk mwen menm, mwen renmen fè madanm mwen fè manje, m renmen fè manje, m te lwe yon apatman ki gen kwizin ladan l pou m fè manje pa m, pou si m pa renmen manje zòn nan, pou m pa mouri grangou. Donk, si w ap achte yon package, ou konn sa ki ladan l. Se manje maten, se kabann, se pou yo netwaye chanm nan pou ou, netwaye tout apatman pou ou. Donk sa se trè enpòtan, nèg k ap vann biyè yo, pou n kapab panse pou n gen yon bagay konsa. Li pa koute m twòp kòb, paske peyi an, e zòn nan, li pral fè kòb, se nan sa w pral achte. M ap bezwen mayo, m ap bezwen tablo, m ap bezwen chapo, e m ap bezwen bwè byè nan zòn nan, m ap bezwen bwè dlo kokoye paske zòn sa, li fè ekstrèmman cho. Ki kesyon ankò w kapab poze pou moun yo kapab plis enterese a videyo sa a? Bon, e lè nou konnen gen tout plaj yo privatize, malgre w sot pale de sa la deja, men lontan, e isit Brezil, e pa sèlman etranje. Sa vle di menm brezilyen an li fè touris nan pwòp peyi l. E nou konnen anpil ayisyen gen kote ki fè fredi, gen kote moun nan deyò lontan. Men lè nou gade pou yon moun w ap fè tout ti kòb ou fè pou ane a ou oblije al li vin tounen lwazi w fò li fèt pou l nan vi w. Men lè bagay la twò chè li vin tounen kòmsi se yon gaspiyaj. Men nou menm bò isi a malgre nou se etranje, malgre nou p ap travay pou gwo kòb, Men nou kapab vini n vin fè yon semèn yon kote konsa. E ou te di tou moun k ap vann ou bagay la, tèlman l vann ou l byen, èske nou menm Ayisyen jan w sot site de non moun sa yo k ap vann biyè, èske yo pa ta kòmanse fè travay sa tou, kòmanse vann Ayiti, e pa sèlman pou moun k ap, tankou jan yo konn di ap vann wout, yo pa vann wout, moun k ap vann biyè èske l pa te ka kòmanse fè yon piblisite pou lokal, pou Ayiti menm? Trè byen. Isit Brezil, lè y ap vann ou yon kote pou al vizite, yo kòmanse avèk bon bagay yo. Yo pa di w kote an pa gen wout, yo pa di w pa gen kouran, men yo pran plaj lan ki genyen an. Isit lan pa janm pa fè chalè. Donk, si gen plaj, gen dlo kokoye glase, gen byè, se yon kote moun ap bezwen viv. E brezilyen an, li renmen vwayaje anpil, sa yo rele touris lokal. Si m di w, zòn sa, si yo kanpe l pou yon mwa, touris pa vin isi an, zòn nan ap kraze. Se totalman touris ki fè zòn sa viv, ki mete manje sou tab malere, malerèz nan zòn sa. Se touris. Depi nan w ap achte biyè an, w ap lwe otèl pou w dòmi, donk w ap vini, w ap bezwen bwè dlo kokoye, w ap achte yon byè, w ap antre nan plaj la, ou pral manje nan restoran, ou pral bezwen konnen kòman piman zòn nan fonksyone, ou pral bezwen goute kleren zòn nan ke yo melanje avèk sa yo rele krab yo konn fè legim nan. Donk, w ap bezwen goute bagay sa yo. Se sa k ap incentiva oubyen sa k ap ba w plis fòs, plis enterè pou w kapab vini nan zòn nan. Donk se sa yo trè enpòtan, se sa ki rele package lan. Lè w achte l, ou pa achte l chè, yo pa vann ou chè, donk ou achte l ba pri, men si w gentan vin kote an, ou vin fè 5 jou oubyen 8 jou, fò w depanse yon kòb anndan zòn nan. Sa m ap voye pou moun k Ayiti yo, antanke Ayisyen, si m pa nan dwòg dilè nan yon lòt peyi, oubyen m p ap travay 3 fwa, 4 fwa nan jounen an, m p ap ka al Dekamewoun. Depi yo takse w avèk dola ameriken tou. Donk sa enposib. Kòman yon brezilyen k ap travay nòmal, kanè siyen Brezil, li pral Dekamewoun Ayiti? Twòp kòb, li p ap gen kòb pou sa. Donk nou menm kòm antreprenè, antanke mwen menm administratè, m ap voye leson sa ba nou menm ayisyen, antreprenè yo. Nou gentan bare moun nan. Sa vle di, yo, fò m ta nan dwòg dilè jodi a la mwen menm Manase, senpleman pou m ta di m pral Ayiti, m pral Dekamewoun. Se twòp kòb. Depi nan kòb pou w antre nan otèl lan sèlman gentan twòp kòb. E sa k pi di an, pa gon kote Brezil ou ka achte yon biyè pou al fè yon vwayaj, ou achte yon package nan Ayiti, se sèl biyè davyon sèlman. Nou menm k ap panse wo, k ap di n bezwen Ayiti chanje reyèlman, se konsa pou n kòmanse chanje. Edikasyon se nan tèt li kòmanse, apre pou n kapab retire pwojè nan tèt pou n kapab mete l atè. Mwen menm Manassé Benoît kòm enjenyè, m gen pa m tou, kòm mwen lanse l sou entènèt lan, m gen pa m kòman pou m kapab antre nan pwojè a pou m kapab ede nou. Pòt la ouvè, nou menm ki vle ede, vle konn kòman peyi fonksyone, donk se konsa. Nou menm ki sou entènèt lan, pa vann movèz ide yo, pa vann movèz imaj yo de Ayiti. Ou wè isi an la a, m peye tout kòb sa, m peye kòb sa pou m vin isi an. Yo, se nou t gen bagay pou vann. Isit lan la, gon pye bwa yo plante. Pye bwa gen 22 zan, m 3 fwa pi wo pase pye bwa a. Yo kite l on kote an la, yo kouvri l, donk pou yo ka montre touris kòman sa fonksyone. Li gen 22 zan, paske l pa ka grandi, yo kouvri l, moun pa ka manje l, bèt pa ka manje l, pou kapab montre touris li. Lè touris lan vini l wè on pye bwa ki gen tout tan sa a, ki gen ti wotè sa a, Sa mete nan tèt yon bagay ki gen valè, legliz ki te premye fèt lan, kòman esklav yo te konn al konfese yo nan legliz yo. Yo kite tout bagay sa yo pou yo montre w. E se nou t gen bagay pou n ta montre mond lan. Donk, nou fè sa yo tounen de bagay, de bagay fiktil. E m gon videyo m ap vin avèk nou, m pral montre nou kisa ki kilti an, kòman w kapab pran yon kilti nan yon peyi pou w kapab vann li lòt peyi, kòman y ap fè anpil kòb avè l nan mond lan, anndan ti peyi Brezil sa a n ap gade an. Yeah, dènye bagay map di, m konnen fanatik yo, nou renmen bagay ki funny, nou renmen, pa egzanp, ah, pou nap mache moutre kòman, men kòman otèl la ye, nou menm sou paj sa, Chanèl Manassé Benoît, nou renmen moutre w bagay wap ka tire pwofi de li. Donk, pou m ka fè yon rezime, jan Manassé sot moutre a la, banm moutre ankò. Si w ap gade la, se kòmsi se nan ti zòn lakay ou, flèch ou blak, w ap gade, sèlman nou wè gen poto elektrik, e se pa sou lafòm yo ye, gen kouran. E yon lòt bagay tou Manassé pa sinyale, e nou kapab vin la, nou pa gen pwoblèm pou n ap di nou p ap mache nan nwit, bandi, se pa ke pa gen vòlè, men nan tout zòn, e nan peyi k ap avanse, Depi yo wè lapolis yo met kò yo yon kote. Donk la a nou vini e se bèl ti bagay, bèl bagay. Malgre nou wè wout la, li gen sab, se sab e pa li pa asfate. Se tankou lakay nou. Donk nou gen anpil bagay jan Manassé di a, se nou ki gen palè 365 pòt, se nou menm ki genyen e sitadèl. Sa y ap montre w, sa touris la, gid ap montre w, gid la ap montre w, w ap di, sèlman w ap mache pou wè. Si gen pou n fè bagay, se nou k gen bagay. Se nou k gen koze nan men nou Ayiti. Pran ti videyo sa a, pale. Pran ti videyo sa a pou kapab pataje l ba zanmi w e met sa nan tèt ou yon jou Ayiti gen pou l reve, pou l leve nan dòmi l ye a. Se sa l ye an gwo m te vin moutre nou avèk nou. Ki dif si genyen ant Ayiti avèk Brezil kot tout moun ap. Nan avyon m te moute an, gen ameriken ladan l k ap vin nan ti zòn sa a, ki sot Etazini, ki vin depanse kòb li la. Poukisa? Bagay yo ba pri, se manje yo k chè, se kleren yo, se piman zòn nan ki chè. Kote m ye an, se kote ki gen piman pi pike a. E se kote nan Brezil yo fè epis prèske menm jan avèk Ayiti, epis santi bon. Lè ameriken ap soti Etazini, l ap vini, l ap konnen, l ap vin manje yon manje ki diferan totalman avèk peyi kote l ye an. E se Ayiti ki gen bagay sa. Se nou ki ka fè koze men nou menm, nou pran tout sa k bon yo, nou mete, nou fè yo vire negatif, nou pran tout solisyon nou met pwoblèm ladan yo. Mèsi bokou kòm ki t ap gade ti video sa, pataje l, sitou chanèl sa abòne avèk li sou Facebook, al sou YouTube lan pou kapab ankouraje nou, pou nou kapab fè plis video pase pou ou. Jan n te di l lan, sa se kopi kole l ye, se pran sa k bon nan tout lòt peyi yo, epi n al depoze yo Ayiti kòm se yon kopye kole pou n fè. Mèsi anpil, n ap pale.